Hey, sa k ap fèt? Mwen se Theory. M vin di nou ke m pral sòti yon nouvo slam e m vin pale nou de li. Lanmou se yon bèl bagay, pa vre? Sitou lè toulè de moun yo onèt. Men èske nou janm onèt tout bon vre nan yon relasyon? Mwen m pa kwè. Tankou tout moun, nou toujou bay ti manti nou. Èske n konn poze tèt nou kesyon moun nou ansanm avè l la, èske li menm tou l pa konn bay ti manti pa l? Ki enpak manti sa yo ka gen sou relasyon an? Jis ki kote manti sa yo ka rive? Anpil relasyon baze sou manti. E dèfwa se lè relasyon an fin kraze ou vin rann ou kont ke nou toulè de te sou blòf. Le pire dans tout ça, gen de seri de moun yo tèlman bay manti, menm yo menm yo vin kwè ladan l. Si youn nan tout sa m di yo la konsène w de loin ou de près, konnen slam sa se pou ou. Manti nou yo. Pa bliye pataje l. Kwè epi aji. Teyori an pratik.